akonpanye l e n konnen sa li gen pou l akonpanye pèp la. 1, 2, 3, si etap sa pa, si etap sa pa rezoud, sa n konte fè ankò? Bon, de tout fason, nou konnen deplasman nou vini jodi a, nou konnen 1, l ap rezoud, paske si l pa rezoud, se paske yo kont pèp la. Si w kont pèp la, ou kont Doktè Mani. Men lefètke nou konnen yo pa ka kont Doktè Mani, yo pa ka kont pèp lan tou. Se rezon ki fè nou di wi e nou prale jiskobou. Jiskobou vle di kisa? Jiskobou vle di se lòm ideyal. Doktè Smith Mani li sipoze PM peyi a. Sa vle di ou dakò e ou vote Smith Mani nan tèt primati a? Kèlkeswa fòm. Ok. Alò jodi a objektif la se kisa li ye? Jodi a li pa lòt, lide nou pa chanje, se deplasman nou vini isi an, se pote apui, vini fè vwa nou pase o nivo nasyonal e entènasyonal. Paske tout òganizasyon de baz yo, ti machann yo, peyizan yo, tout moun yo aksepte, yo di wi, yo dakò e yo antre nan lojik lan. Nou menm ki vini la jodi an, se paske nou gen yon ideyoloji. Ideyoloji pa nou an, li koyenside avèk Doktè Mayi, nou oblije antre nan travay pou nou travay avè l. Nan optik sa a ki fè nou vini isi an jodi an, se pote apui nou, vin mande pèp la pou yo akonpanye nou tou, menm jan nou menm nou deside fè l la. E nou konnen nou prale jiskobou, ale jiskobou vle di se rive nan faz pou PM nan enstale definitivman. Pou Ariel Henry, nou kwè ke si gen yon gang, si gen yon kidnapè, si gen yon chimè li rele Ariel Henry nan peyi a. Nou byen kontan bouch zam Ariel te ba yo te vire kont li, paske ti mesye pat vle sèlman kenbe zam, mesye yo te vle libète tou, pou yo ka viv, pou yo fonksyone menm jan ak tout moun. Jounen jodi an, se pa batay Martelly k ap fèt, se yon batay peyi. Jodi a nou vin kore Doktè Smith Mani kòm premye minis. Mèsi. Poukisa se Smith Mani nou deside pou nou kore nan kou sa? Mwen pa vire. Guy Philippe rejwenn Moza nan yon batay. Moza te lanse batay jistis Jovenel. Guy Philippe pa mete mwen menm nan batay. Guy Philippe vin jwenn mwen nan jistis Jovenel. Nan batay jistis Jovenel, lè Digicel rejwenn retrase non Ariel Henry nan touye Jovenel, nou tou mande pou Ariel kite peyi a. Guy Philippe soti nan peyi etranje nan tren, li rejwenn batay la. Se pou rezon sa a, nou toujou bay Guy Philippe respè a tout onètete. Guy Philippe pa kapab itilize nou tout, toutotan Guy Philippe pa ta prezidan, epi pou nou bloke yon peyi, pandan nou gen yon pèp ki pa ka mache, nou gen yon pèp k ap dòmi nan sere, menm nan nou menm jounalis, se anba tant nou ye. Se pou rezon sa ki fè ke alat de Doktè Smith Mani ki envite nou, ki pale ak nou, nou konprann li, ki fè nou di se sèl li ki te ka fè nou pe, pèmèt ke pou vin chèf gouvènman, ki fè ke 9 manm sa yo pa janm jwenn yon manifestasyon, pa janm jwenn kawotchou boule, pa janm jwenn yon revolisyon fèt. Se pou sèt rezon ki fè jodi a, nou te pwomèt li, m te di l, m ap atè a la, m atè a tout bon, m kwè m ap pale la. Si yo ta panse y ap pran lajan nan men ansyen PM ki te nan Petro Caribe, ansyen nèg ki te nan fè zam antre, alimante jèn gason, si yo dakò fin bote lajan peyi a, se moun sa yo chwazi pou vin PM, pou vin dirije yo, n ap di yo, y ap byen konte, y ap mal kalkile, paske revolisyon pral fèt tout bon vre. Nou te lanse yon revolisyon moun a moun, yon revolisyon pasifik, lè sa nou pral devni yon revolisyon, revolisyon nou menm ki nan tèt nou an, ki pral. Revolisyon n t ap pale a, jodi a n pa bezwen pale de revolisyon moman sa. Jodi a la, kòmsi ou ta wè ki te nan seri. Non pa Charles Leslie pa janm di viv Guy Philippe. Non Charles Leslie te di ke nou apiye Guy Philippe paske li rejwenn batay nou. Se pou rezon sa pèp la te chwazi m a konpetans mwen pou m te vin prezidan nan tranzisyon an. Lè m vin wè Guy Philippe gen yon pòsyon moun, mwen gen yon pòsyon moun, nou di si nou mete tout ansanm paske nou gen menm ide, lè sa. N ap kapab fè yon bagay pou peyi Dayiti. Vi ke m wè Guy Philippe chita sou wozèt li, mwen pa kwè nan pale anpil. Se nan aksyon m kwè. Se pou rezon sa ki fè ke Doktè Smith Mani koutwaye ekip mwen, ebyen nou di nou apiye Doktè Smith Mani kòm premye minis. Kot akò ki te siyen ansanm avèk Guy Philippe? Kad pwogram Doktè Smith Mani. Egzakteman. Travay nou te kòmanse nan Ba Dèlma e ou kapab wè Doktè Smith Mani voye sipò pa l pou nou deja. E li prevwa ba nou pèl, bale epi bourèt pou travay la kontinye. Se yonn nan rezon nou di a bon, si tout fwa n ap fè yon travay kolosal konsa, Doktè Smith Mani rekonèt sa n ap fè a, ke se yon bagay k ap itil tout yon popilasyon, li apiye nou. Se youn nan rezon nou di ke si Doktè Smith Mani premye minis, monchè l ka fè plis. Se youn nan rezon ki fè n mache nan ideyoloji a. Men si toutfwa yo pa rive chwazi l kòm premye minis la, kisa nou kapab atann nou? Pwochèn etap la se kisa l ap ye menm? Bon, si toutfwa yo pa ta rive chwazi l kòm premye minis, nou pa konnen. Se òganizasyon de baz yo k ap deside. Se Dèlma p ap peri k ap deside. Se tout òganizasyon de baz wè la nou poko konnen kisa k pral fèt nan plan B a. Mèsi bokou. Anfòm. Mani, premye minis. Mani pa negosye. Men se Mani pou n vote. Tout moun, m ap pale avèk konsèy yo, konsèy prezidansyèl yo deja la mentnan pou yo apiye Mani, pou yo voye Mani moute pou pèp la kapab rale yon souf avèk li. Li pa lòt! Pa gen lòt moun. Si tout fwa, bon, o ka ou di si, sa se yon kondisyon ke l ye, men nou menm mentnan nou kwè ke Mani pa ka deyò nan kou sa la. Men Mani k ap E si yo ta mete l deyò nan kou sa? Si yo ta mete l deyò, eben nou pral bloke beton an la nèt, eben konsèy la pral gen pwoblèm. Konsèy prezidansyèl la pral gen pwoblèm. Men lapolis p ap gade nou konsa non. Lapolis, men lapolis li menm tou, lapolis se etènèl viktim tou, yo menm y ap viktim nan ensekirite a, yo sipoze mache avèk pèp la, chwa pèp la, pou yo kore l. Ou panse Steve Mani gen ase kapasite pou l jere pwoblèm ensekirite a? Non, Steve Mani gen kapasite pou jere peyi a. Ensekirite a, sa se yon gwo moso li ye, misye ap rezoud ensekirite a. Ou pa bezwen enkyete w, tout bagay sa yo pral rezoud nèt. Tout bagay sa yo. Non, men lesansyèl, m pa mande pou moun konsèy la sipòte nou, men m di konsa ke se yon obligasyon pou ke pou tout sektè yo kapab konsolide chwa sa ke nou fè a. Mani, pa gen pwoblèm, pa gen asòti fèt. Fò yo tounen lakay yo. Se batay la sa. Pèp ki grangou yo, jèn gason k tounen fatra, jèn gason k tounen mandyan yo, se batay sa n ap mennen jodi a, se li k batay revolisyon an. Guy Philippe kanpe dèyè Smith Mani. Guy Philippe kanpe dèyè Smith Mani. M ap fini pou m di, Guy Philippe gen moun pa l pou chwazi. Guy Philippe pa ka di nou chwazi moun. Nan yon batay chak nèg reprezante tèt li, nou menm antanke platfòm politik JTT, Doktè Smith Mani sanble ak nou, se sa k fè konsèy 9 11 an pa janm jwenn manifestasyon nan mitan yo, e sa k fè nèg sa yo tou, nou kite yo, nou te di semèn sa se dènye semèn pou yo chwazi Doktè Smith Mani. Se pa yon presyon, se pa yon presyon, se pa. Presyon n ap bay moun, se yon konsèy nou ba yo, chwazi Doktè Smith Mani. E, nou tande gen anpil nèg k ap jape, wowowowowowowowo, yo bezwen PM! Yo tounen kòk, kakakak! Kote yo te ye? Bann ti visye, bann ti grangou, bann ti vòlè, bann nèg k ap fè masisi. Nou pa t janm di Ariel kanpe la, se nou menm menm ankò ki te di Ariel, tranzisyon pa ranplase tranzisyon. Jodi a, gentan gen 10,000 pati politik, gentan gen 200 e nèg ki enskri. Kòm m sou medya m pa ka di betiz, konsèy la pran responsablite nou. Si toutfwa, si toutfwa Smith Mani pa ta. Revolisyon! Yo pa ka chwazi! Yo pa ka chwazi! Revolisyon la byen eme yo va chwazi Smith Mani! Revolisyon la byen paske nou bezwen viv alèz, nou bezwen sekirite nan peyi a, depi yo pa chwazi sitwayen, revolisyon la byen. Avèk chak manm konsèy yo. Jodi a si yo pa vle fè chwa Smith Mani, ebyen nou menm antanke jenès, nou menm antanke de jèn gason, de jèn fanm ki reprezante an tout peyi a, paske banm di nou grenn bagay, jèn peyi sa a, se nou menm ki fòs peyi a. Jodi a nèg yo pa ka panse yo menm yo se sèl kòk chante. Dayè 9 nèg sa yo pa ka deside pou Ayiti. Jodi a nou di ke anndan konsèy sa a, depi Smith Mani pa PM, se yon lòt bagay l ap ye. Se yon lòt bagay l ap ye. Se yon lòt bagay l ap ye. Paske nou menm jenès yo, se Smith Mani nou chwazi. E jodi a m panse ke mesye manm konsèy yo, y ap tande larezon e y ap konprann sa. Si ke yo pa pran desizyon sa a pou yo chwazi doktè.